Bonswa, bonswa la fami Loto Pòdepè, sa k ap fèt? Kòman nou ye? E byenveni apremidi 13 sizyèm mwa 2023. Loto Ayiti Pòdepè kontan antre lakay ou avèk yon nouvo pwobabilite kote nou pase tout tan nou n ap fouye, fouye liv, chache pran kalkilatris, fè adisyon, soustraksyon, miltiplikasyon, fraksyon pou nou wè kijan nou ka frape nèg yo. Malgre nèg yo, menm nèg yo ap tire bòyèt la pa konn sa y ap fè a. Wi. E nan moman yon 2 je ki frape, met respè devan non l paske bòlèt la enpe difisil pou ta jwenn premye lo, alevwa pou ta jwenn dezyèm, pou ta jwenn twazyèm lo. E gen 2 je k ap frape fò, e nou menm n ap fè efò pou nou frape fò tou. Ke nou gen Djodja ki te jwe 965 10 64, nou pase ak twazyèm lo a sou chanèl nou. E Florida jwe 381 21 56, nou pase akote. E kote New York jwe 238 07 08, nou pase ak dezyèm lo a. Nou pase ak andan VIP, men sa yo pa lo pou nou. Mwen lè m rele bengo andan VIP m, se lè m fè premye lo. Pase pou jan pèp la ap met kòb a yo deyò, dezyèm lo, twazyèm lo, bòlèt pa lo. Omwen lè w fè yon loto 4, ou fè yon loto 3, a wi gen bagay. Lè w fè yon maryaj, e lè sa gen bagay. Men premye grenn boul n ap pase, n ap pase nan bouch, m konn gen moun ki p ap jwenn li. N ap pase 10 01. Premye grenn boul sa nou pase, 10 01. Yon moun ki fini premye boul ou ta sipoze met nan fich ou se 10 01. Li nou premye pase sou chanèl Loto Ayiti Pòdepè a. Gen anpil moun ki p ap jwenn li paske lè m rele bengo, yo pral di se pa vre paske se avanse yo vin avanse videyo. Tcheke. Premye grenn maryaj nou genyen ak loto 4, ann pase a loto 4 anvan. Premye grenn loto 4 nou genyen, nou gen 36 09, nou gen 13 75, nou gen 97 54, nou gen 24 97. 24 97 se yon loto 4, malgre 97 se retounen li ye, men se yon loto 4 ki ka retire w nan pwoblèm. Ou konprann sa m di w la? Ka retire w nan pwoblèm. Paske n ap veye 24, dèyè 38 ak 81 nou jwenn 24, nou jwenn 54. Ebyen, 2 loto 4 sa yo favori pou sware a la. Ok? Dèyè 81, dèyè 38, nou jwenn 24 ki se kòtakòt a 38, nou jwenn 81 ki kòtakòt avèk 54. Ebyen, ben, nou ta sipoze pran 54 kole avèk. Nou ka gen nan maryaj. Ok. Pa gen pawòl anpil. Ok. N ap pase pou maryaj. Premye grenn maryaj nou gen santi bon se 24 54. Boul sa yo tonbe menm kote. Ok. Malgre menm nèg yo pa konn sa y ap fè a. Ann pa di sa n ap di a. Ok. Nou gen 36 13. Konbinezon koute chè malgre 36 pa janm vle parèt nan bòlèt moun yo. Epi nou gen 75 24, nou gen 97 09. Bòlèt sa, yon moun ka konsidere yo met nan fich ou. Ok, m pa di lòt yo pa bon non, men konsidere boul sa yo. Ok, n ap pase byen rapid pou boul pè. Pase pou boul pè. Boul pè nou gen, m ap mande si w apèn tonbe sou chanèl la, ou mèt fè n konfyans. Abòne, pataje, like, kite yon like. Lè w abòne tou, kite yon kòmantè. Ke pou YouTube ka aktive notifikasyon pa w la pou ou. E nou gen boul pè 2 0 88 22. 2 0 sa ta sipoze fè mal aswè a. Ou menm 2 0. Ta sipoze fè anpil bagay aswè a la. Pase depi dimanch pou te tonbe ou pa tonbe. E nou gen boul pou nou kraze, nou gen 54 97 63. Ou menm k ap kouri, nou gen 13 75 24. Ou menm k ap soutni, soutni 09 90. Epi loto 4 nou gen, nou gen loto 3, nou gen 654, nou gen 697, nou gen 636, nou gen 624. Mezanmi, ban m chwazi 2 grenn pou nou, fanatik mwen yo. Chwazi sa pou nou. Chwazi sa pou nou. Epi mete ti bagay sou sa yo. Ase, boul sa yo ka fè mirak aswè a. Wi, yo gen pou yo fè mirak kanmenm. E y ap fè mirak aswè a. Men se la m met fen nan videyo a, m mande w abòne, pataje, like. Se yon fason pou w ka toujou rete konekte avèk chanèl Loto Ayiti Pòdepè a. E ke m mande Bondye, m p ap sèmante. E men fò m frape nèg yo. M ap frape nèg yo fò. E nèg yo konnen lè m kòmanse frape yo, se yon semèn, 2 semèn m fè m ap frape yo. Malgre yo fè m fè moman m ap trennen, VIP m ap fè dezyèm lo, bagay ki pa janm rive. Ok, dèfwa yo pase blanch, men n ap aranje sa kanmenm. Ebyen, se la m met fen nan videyo a, pataje, abòne, like. Se yon fason pou w ka toujou rete konekte avèk Loto Pòdepè, Loto Ayiti Pòdepè 345. Babay, bèso, mwa.